Frè Joel renmen manje griyo isit nan zòn Ayiti yo, men isit nan Fermat yo gen pi bon griyo pase tout kote. Poukisa griyo sa pi bon? Paske ou wè, menm grès kochon ki fè griyo a, se li menm ki fri bannann nan. Al an menm tan tou, ou gon chou lokal bò isit nan jaden Fermat bò isit la yo, avèk tout kawòt la, sa vle di tout bagay se pwodui lokal isi la. Se pou sa, lè ou konbine tout sa yo ansanm, li ba w pi bon griyo pase tout griyo. E pa sèlman ann Ayiti, men nan tout lemonn. Sa se la bòn nouvèl. Monchè, si ou pran griyo sa avèk bannann sa, ou bay nenpòt blan ki pa menm konn yon sèl fraz kreyòl, yon sèl mo, ou ba l manje sa, l ap fè l pale kreyòl wi la. Bon bagay nèt.